Nou genyen la sè Prisca Naili. Donk, k ap pase pa devan, paske li genyen yon mesaj li vle pataje avèk legliz. Prisca vini. Bonjour legliz. Mwen pase pa devan maten an. Premyèman, se pou mwen mande yon eskiz piblik a legliz la pa rapò avèk yon grenn videyo ke mwen menm avèk patnè mwen te fè e li fuite. Donk sa fè anpil pwopagann sou rezo a e sa vin ouvè de pòt kote ke gen lòt moun k ap sal imaj mwen plis e imaj ministè lan plis. Donk mwen pa t panse si sa t ap rive nan nivo sa e mwen mande nou eskiz, mwen mande sektè evanjelik la tou eskiz pou sa k pase a. Manman m, papa m, mwen mande nou eskiz paske an kèlke sòt mwen salir onè fanmi an. E personne n'est parfait, nou pa aprann pou nou bliye. Mwen menm, se pa yon leson ke m pran, men m di pito Bondye kite sa rive pou l ka ramne m sou chemen destine m, ede m priye plis e bò kote pa m, m ap fè plis efò. E lè m a retounen, m a retounen pi mature, pi pwisan nan levanjil e m panse ke gen bagay n ap fè plis efò pou yo pa repete ankò. Mèsi. Wi, donk, jan w tande l lan, alò, Prisca mande legliz eskiz e l mande tout moun nèt an jeneral eskiz. Kounye a mentnan, nanm ou libere, lespri w libere, kò w libere. Kounye a, kòm ou konnen deja nan ministè Rapha, m pa konn bay moun sanksyon nan ministè Rapha. Paske m pa santi ke mwen menm m gen le kouraj pou ke mwen di moun, ok, ou p ap travay, ou pa gen anyen ou dwe fè nan ministè Rapha, ou konprann, e m ba w sanksyon pou 1 an, 2 zan, 3 zan. Èske gon moun legliz lan ke m te bay sanksyon 3, 4 mwa, 5 mwa, 1 an? Te gon moun konsa? Hein? Gon moun ki janm pran sanksyon legliz sa depi lè l kòmanse? Hein? Donk, lè m preche yon levanjil la, m preche l ni pou madanm mwen, m preche l ni pou pitit mwen, m preche l ni pou tèt pa m, m preche l pou tout moun. Amèn, legliz. Sa vle di, yon moun ki vyole prensip la, donk ou menm menm w ap mete tèt ou nan yon pozisyon kote ke pou reflechi epi aprè pou retounen vin travay. Donk, tout lidè yo, konbyen mwa sanksyon nou vle bay Prisca? Nou pa ladann? Hein? Ok. Ou, li trè enpòtan pou ke ou pran ti tan pou al lapriyè, pran ti tan pou jene, epi aprè sa, w ap retounen nan tout aktivite w legliz la, ok? Pa bliye ke ou se pitit ke m renmen anpil, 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 anpil. M apresye w, m ancheri w, donk mwen renmen w e se pa moun k ap di w sa. Èske papa w pa renmen w? Wi. Wè, ou konprann? Donk se ou ki sanble avè m tèt koupe. Donk ou se bèl pitit mwen an e pa gen moun ki pli bèl pase w sou latè. Se ou k pli bèl fanm sou latè. Pa gon fanm ki pli bèl pase w. Ou konprann? Sa vle di se tou nòmal. Donk w ap toujou jwenn moun, ou konprann, k ap vini sou ou tou, k ap di w ke ou pa. Lè yon gason di w bèl, ou bèl vre. Sa se pa manti. Ou bèl vre. Ou konprann? Men eseye pran plis matirite, eseye jere bagay yo, ou konprann? Epi w ap kontinye. Ok? Wi. Ok, sè Prisca? Wi. Ok, sè Prisca? Wi. I love you so much. Bondye beni w, Prisca. Ale, Bondye beni w. Alelouya. Alò, legliz, donk, mèsi anpil, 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 anpil pou moun ki konprann sa k rele konba espirityèl. Konba espirityèl. Gen moun ki menm pale avè m, yo di m, Pastè Job, e pa atake dyab ankò. Paske dyab la pwisan. Gen moun ki ban m konsèy tou ki di konsa, pastè, atake pi fò. Men ant de gwoup moun sa yo, kiyès ki gen rezon? Sa k di m pa atake dyab la oubyen sa k di m atake a? Frè m ak sè m yo, tande byen, m ap fè mesaj sa a pase avèk legliz. Tande, ènmi an, l ap chèche m anpil. Ènmi an ap chèche m anpil. Paske m pa nan enterè ènmi an, y ap chèche m anpil. Sa m pral di an, se pa paske m pa renmen w, m renmen tout moun nan ministè Rapha. Se pa moun k ap al di w ke pastè Job pa renmen w. Non, m renmen tout moun nèt. Gon grenn bagay n ap fè pou mwen, silvouplè. Ou wè la a mentnan, mwen pi popilè ke Donald Trump sou entènèt lan. M se nèg ki pi popilè ke Donald Trump sou entènèt la. M se nèg ki pi popilè menm pase prezidan Jovenel yo te asasinen lakay li. Sa vle di, kote non m gentan rive la, menm lanmò Jovenel poko rive la. Ou wè kote non Job Fenelon rive, sa vle di kounya la, mwen menm m se vedèt mond lan. Acclamez le Seigneur pour ça paske m se vedèt mond lan. M se vedèt mond lan. Men tande non, men tande non legliz, tande non. M ap kontinye sou menm lanse a. Sajès, imilite, hadiyès, epi kontinye chase baka. Dyab fache, l ap pran baton. Li pa fache, l ap pran baton. Donk, legliz, m vle di w ke tout sa w tande m ap sibi la yo, se pou tèt ou. E pou tèt ou menm, wi. E pou tèt ou menm. Levanjil sa m ap preche a, e pa lakay mwen m ap preche l, e pa Gonayiv m ye. Gonayiv m ye. E pa byen m ap fè avèk tout moun. M ap fè byen ak tout moun nèt. Ak tout moun. Ke moun nan te rich, ke l te pov, nenpòt moun li te ye a. Frè Job Fenelon desann byen ba pou m rive jwenn tout moun. Men ou konnen nan mond lan, sa yo bay plis valè se mal la. Ou dakò? Se mal la. Se mal la. Men mwen menm, m ap kontinye fè byen jiskaske Jezi Kris rele m. Gade moun ki bò kote w la, di l fè byen. Di l fè byen.